Frè m ak sè m ki nan lemonn, kòman nou ye? Anpil fwa nou konn vin la n ap pale de pwoblèm peyi a, eseye fè Ayisyen resanti reyalite k ap pase. Men jounen jodi a mwen vini, m pa vin pale de pwoblèm politik. M vin prezante nou yon sketch live. Yon sketch live kote nou pral pale de yon seri de moun. Paske nivo endignite ayisyèn tèlman rive ba, nou gen enpresyon ke nou menm ki tout tan sou entènèt, chak 18 novanm k ap pran drapo Ayiti, fè makak, fè lòbèy. Epoutan, kou blan an pran viza l lonje ba nou, m p ap ba n manti, nou gentan bliye tout sa k t Ayiti. Ayiti pa bon, an fout bare vouzan pou Ayiti. Epoutan gon seri de moun, moun sa yo nou rele bouda chire, moun sa yo nou rele abitan, k ap viv dèyè mòn, moun sa yo lè yo leve lematen, yo pran dwèt yo, yo bwose dan yo, yo salye ginen yo nan 4 fasad la, yo bwè te, yo bwè kafe. Moun sa yo pa gen patwon, yo leve douvanjou avan lanjelis, yo ale, y al plante jaden, paske Janjak Desalin te fè yo konprann ke pou yo te viv nan libète, pou yo gen otonomi, se tè a li te separe ba yo. Tè, bout tè papa Janjak te ba yo, li te pran nan men milat yo. Li te pran nan men blan fransè yo ba yo blan. Milat yo te di, papa yo ale, tè yo se eritaj yo genyen. Desalin te di, men e moun sal sa yo, yo menm, ki te goumen an, kote tè pa yo? Enben, ti bout tè sa Desalin te ba yo, de pè an fis, de jenerasyon an jenerasyon, moun sa yo kiltive l. Se li yo, se sou li yo siviv. Moun sa yo pa manje diri Miami menm jan avèk mwen menm avè w. Wi, moun bwòdè nou ye, mwen menm avè w. Nou manje diri Miami, nou manje poul ki sot peyi etranje, poul yo foure enjeksyon ladan li, nou manje diri yo met pwazon ladan li, yo met angrè, nou manje pwa, nou manje bagay manje konsèv ki pou fout nou kansè. Non, moun sa yo pa bwè dlo nan gwo bidon, dlo kouligann, dlo evan. Non, moun sa yo pa bwè bagay konsa. Moun sa yo bwè dlo sous. Dlo natirèl, dlo Bondye mete ki soti nan tè a. Men nou menm oo se gwo bagay ki sa k pase? Lè w al nan peyi etranje men gwosè pil pans nou, pil machwè nou, n ap woule nan gwo 4 pa 4. Moun sa yo se pye poudre. Moun sa yo konn kòman yo ye, dèyè pye bounda pye yo gen riyèl. Yo toujou la, yo met chapo pay. Moun sa yo pa menm jan avèk Richie k ap chante. Oh pito nou mete gwo mak pèpè pase pou nou met pakoti. Yo kwè nan pakoti. Men pakoti se pou pwodiksyon nasyonal. Ou konprann sa m di w lan? Non moun sa yo pa kwè, yo pa kwè nan bagay enpòte. Yo pa manje diri Miami. Moun sa yo manje diri madan Gougou, diri k fèt nan letan. Wi se diri sa yo manje. Yo manje mayi frèch. Men nou pa respekte yo, moun sa yo pa moun. Moun sa yo pa konn al devan konsil pou konsil ba yo refi. Kòmsi pou di yo p ap ba yo viza. Non yo pa bezwen bagay konsa. Viza yo se tè Dayiti l ye. Jounen jodi an, nou tèlman mennen Ayiti yon kote ki lwen, nou tèlman mennen Ayiti yon kote ki desann nou fon. Nou gen enpresyon kòmsi se nou menm ki Ayisyen. Epoutan vrè Ayisyen se Ayisyen ki plante manje pou tè, yo manje lam veritab, yo manje l boukannen, yo manje l bouyi, yo fè kremas avè l. Moun sa yo rete yo fyè. E lè n al pran desepsyon kay blan, y ap manke dega, nou fè moun sa yo mal. Poukisa nou fè moun sa yo mal? Moun sa yo menm Pòtoprens yo pa desann. Moun sa yo lè pran pitit yo, yo voye Pòtoprens ba nou. Nou pran pitit yo, sa blan te fè sou nou an 1804, Sentaniz, Ti Mari, Ti Jòj, Jòksibren. Nou pran yo, nou fè monte bokit dlo. Nou pran yo, nou pa voye yo lekòl. Nou pran yo, nou bat yo arigwaz. Pitit yo pase mizè lakay nou. E lè nou pran yo, nou lage yo nenpòt ki kote, nou lage yo Site Solèy, y ap rale siman. Moun sa yo, moun sa yo, yo pran nan anklav, se yo k Ayiti, men nou pa menm gade yo. Moun sa yo pa konn prezidan, monchè. Sa yo rele prezidan an? Prezidan pa gen tan pou l al nan kote kote k pa gen, gade kote sa pa gen wout ki fèt, monchè. Moun sa yo pa wè limyè. Se balèn nan yo chèche kote. Yo chèche balèn. Yo rele Ginen an, yo limen l, yo salye linivè a. Moun sa yo konsa yo fonksyone. Moun sa yo, non monchè. Moun sa yo pa konn bagay pil bagay bèl chèlbè, konprann bagay kanè bank non. Kanè moun sa yo se nan tè. Moun sa yo tout sa yo fè yo se kòb la anba matla. Lè yo mouri w al fouye, ou rann ou kont gen dè milye de dola. Yo pa konn mande moun prete, moun sa yo pa fè desant kay moun. Moun sa yo rele yon abitan bouda chire. Wi se moun sa yo wi. Enben, m vin pale de moun sa yo paske ki sa k pase? Nou menm ki al lekòl, ki eklere, ki vwayaje, nou desann dinite ayisyen. Epoutan moun sa yo, yo menm yo pa janm al mande blan, yo pa menm konn figi blan non. E lè moun vini se bonjou makòm, kòman w ye? Kòman nwit lan te ye? Lè w vini, ou sot an pwovens, ou sot peyi etranje, yo pote yon pat bannann ba ou, yo pote yon poul peyi ba ou, paske w pèdi gou djòl nou. Moun sa yo fè nou retwouve nou. Men moun sa yo, nou pa gen plas pou yo. Oh non monchè, oh, m pati m nan peyi etranje, n ap vin pale m de moun. Men ki bagay abitan bouda chire? Mwen menm nan peyi etranje m pa gen da moun sa yo. Se gwo dlo n ap bwè. Ki dlo nou bwè? Oh wi, dlo fre, dlo nan frijidè. Dlo fre nan frijidè, ki dlo w konnen? Hi, hi, m pral fè n sezi. Dlo yo flòch twalèt, dlo yo lave veso, dlo yo benyen. Blan resikle l, se la teknoloji. Se yon lòt bagay, dlo a pa pèdi. Epi yo ba nou fal nou menm gwosè. A 40, 50, 60 an, nou gen kansè, nou gen pil vye maladi. Moun sa yo kansè pa rive kote yo. Moun sa yo pa nan afè avèk sida, non. Ha, moun sa yo, Aha, epi yo pa renmen menm avèk nou, nou menm lè nou renmen nou etan peyi etranje. Non, nou chanje. Ou te pati fanm ou tounen gason, ou te pati gason ou tounen fanm, paske ou konprann sa m di w la, peyi etranje se yon lòt bagay. Stil nouvo style. Moun sa yo se abitan yo ye. Moun sa yo, yo pa renmen menm jan avèk Romeo e Juliette non. En en, moun sa yo renmen yon lòt jan. E moun sa, non, moun sa yo renmen yon lòt jan. Yo kwè, moun sa yo pa divòse tou non. Marye pou byen, nèg sa gen anpil byen, fanm sa rale l, mèt fin granmoun la, li gen 4, 5 pitit. M pral marye pou rezidan, sa k pase la a? Moun sa yo pa fè bagay konsa. Yo renmen ak kè, yo renmen ak pasyon, yo kwè nan moun, yo kwè nan lavi. Moun sa yo se yo k Ayiti tout bon. Men nou pa fè plas pou yo. Pitit yo fèt san batistè. Nou pa voye yo lekòl. E lè yo voye yo ba nou, nou maltrete yo. Èske nou panse pou moun sa yo? Mwen menm avè w se endinite Ayiti nou fè. Paske moun sa yo still rete moun yo te ye a. Jan Jan Jak Desalin te kite yo a. Yo gen pye labapen, yo genyen pye zoranj, yo gen pye chadèk, moun sa yo gen pye yanm, yo gen patat. Malgre leta pa voye anyen pou nou, lè lafen ap touye n nan Pòtoprens, ou sa moun sa yo fè? Yo voye manje desann Pòtoprens pou nou. Lè pitit nou nou menm pran nan vye gwòs la, grann manman mete deyò, se yo menm nou voye al leve ti pitit nou, epi yo resevwa yo, yo ba yo edikasyon, yo aprann yo gade lè w pase di matant lan bonjou tande, al kote sè entèl. Èske nou rann nou kont jan n ap tiye moun sa yo? Paske Ayisyen sa yo gen dinite men lè nou tèlman mete nivo Ayiti anba, nou fè moun sa yo mal, e moun sa yo pa al drive devan pòt kay moun. Moun sa yo se vwazen kòman w ye? Ah! M kase mayi an la wi. Moun sa yo fè yon bagay yo rele konbit. Kon, ay! Ou wè moun sa yo? Moun sa yo pa konn sa yo rele sosyalis, pwogram sosyalis, sa ta pral rele, kòman ki pwogram ankò? Kote nou pral gade kòmsi moun sa yo kapitalis yo pa konn bagay konsa. Moun sa yo kwè nan konbit. Oh vwazen kòman ou konnen ah ti fanm nan fè zafè wi pitit. Nèg la vini la wi. Msi sanble gen bòn volonte sa w konnen nou pral fè. Nou konnen yo jèn, yo pral marye. Ebyen kisa w konnen nou pral fè pitit? Nou pral fè yon konbit. Yo pral fè kay la wè tè m te genyen kè papa m manman m te kite pou mwen an. Nou pral ba yo li. Epi w konnen se jèn n ap ba yo sipò. Epi w konn sa yo fè pou moun sa yo? Yo pran moun sa yo, ti pitit ki marye, yo antann yo, yo pa kite gang vòlè rantre. Wi nou di yo te konn marye pou bèf, yo marye pou mouton, men pa gen anyen ki mal. Lè w pran yon doktè, doktè a olye li te al aprann touye moun, li al etidye medsin pou l ka tiye moun, li met pwazon nan piki pou moun, gouvènman itilize l, yo bay kansè, yo bay tout vye maladi ki genyen. Epi w di w yon doktè, lè w gen doktè al avèk yon rad blan sou li, se yon kriminèl li ye. Moun sa yo e pa sa yo ye. Yo kwè nan medsin tradisyonèl, yo kwè nan plant, lè yo leve le maten, ah! Monte m pou wi, monte m pote pou wi ma sè. Lè yo fè sezisman yo bwè vèvenn. Nou menm nou itilize vèvenn. Ah! Se lè n ap bay eleksyon alatchonn. Ah! Nou itilize vèvenn, al bwè te vèvenn. Yo pa itilize te vèvenn pou fè moun mal. Se lè w pran sezisman w pa t atann. Nou menm nou tèlman konnen nou pral bay pèp sezisman, nou fè te vèvenn. Nou itilize bagay la kontresans. Kon pwovèb ki di w, ay! Mezanmi, ou wè moun sa yo nou pa gade pou anyen an, se yo ki moun wi menn. Ayy! Se tris wi! Se tris wi pou jan n ap desann figi moun sa yo. Nou kraze Ayiti, nou pa bay moun sa yo tan pou pale non. Moun sa yo, yo fè kiltivasyon latè. Yo gen bèf, yo gen kabrit. Yo pa abite nan kay an chanm wòt, kote lè tranbleman de tè goudougoudougoudou pase, beton tonbe sou yo. Non! En en, moun sa yo gen galata. Dèyè anndan kay la, gon ti kote yo monte, se la yo pran plezi. Frechè 24 sou 24. Moun sa yo se Ayiti, moun sa yo se yo menm ki Ayiti wi, men mwen m avè w se wonte nou ye pou Ayiti. Epi lè n ap pale nou pèmèt nou frekan, n ap rele moun sa yo abitan bouda chire, oh moun peryèl sa yo. Se nou menm ki san dinite k ap drive kay moun. Se nou menm pou blan krache nan figi. Moun sa yo pa menm konn kote Pòtoprens, kote yo ta ka ale pou y al pran anbasad, e kote yo gen paspò. Moun sa yo blan pa gen anprent li non. Kote pou blan ta vin met chèn nan pye pitit yo? Depi lè Desalin te kite yo lib, yo lib pou tout tan wi. Kòmsi pou pitit yo ta ap woule gwo machin epi pou blan gen chèn elektwonik nan pye moun sa yo, kote yo pral jwenn avèk mesye blan an? Non monchè, moun sa yo rete sou bitasyon yo. Oh, moun sa yo, moun sa pa menm moun sa yo. Oh, moun sa yo, se moun sa yo wi ki te sere senatè Guy Philippe pandan 10 an. Yo ba l manda pou l al defann kòz li. Privè, gouvènman, Gary Pierre Paul Charles, radyo, yo pyeje senatè a wi. E poutan moun sa yo te sere l depi 10 an wi, men y ap manifeste yo pa konn kisa pou yo di non. Papa Bondye woy, Sen Nikola e, Papa Bondye m ap rele, Papa Bondye woy, Sen Nikola e, yon sèl pitit gason m nan e ye. Yo fè l, yo kidnape l y al avè l. Se nou menm wi, nèg ki etidye, ki nan gwo palman, ki gen gwo palto, ki gen gwo vès, k ap pale o wi, onorab Gracia Delma. Gracia Delma ti vagabon endisipline, ki pa respekte prensip nan tout djaz li pase l toujou an reta. Li pran 10, 15, 20 mil dola l dòmi nan lari, fanm pran l sou li. L ap chante spaghetti style nan figi moun. L ap di oh wi paske m pa t vle popo. Epi lè li tèlman wè moun pran l yo mete l nan palè, lè w rele l pou l kapab wè l pa nan dòmi, li di fò w rele m onorab wi, paske menm li menm l ap mande tèt li èske l se yon onorab. Moun sa yo. Nou fè yo mal moun sa yo. Nou kraze rèv Desalin nan. Map mande nou pèp ayisyen sajès paske nan nivo nou desann nan, nou desann valè moun sa yo ki pa janm kite bòl ble yo, ki pa janm pa gen kote pou y abite, ki pa janm pa ka bay tèt yo manje. Moun sa yo, yo pa fè Ayiti kenn mal se travay yo travay, nou pa menm ba yo rekonpans. Henri Namphy vini, hey hey! Li kale bouda moun sa yo. Li pran diri blan meriken, li mete sou mache a, li tiye pwodiksyon nasyonal la. Malgre sa yo pa kite latè non. Yo kontinye viv sechrès, Gonayiv pase, yo la, yo mare fyèl yo. Se yo menm k ap andire. Leta pa janm fon pwogram pou yo. Epi tout tan y ap pase yo nan tenten. Leta, menm kat elektoral yo pa genyen non, lè nèg sa yo ap fè. Yo fè kat elektoral pou moun ki mouri jan Mateli fè a. Kat elektoral pou moun ki mouri nan 12 janvye, pou yo fè vote nan plas moun sa yo. Paske moun sa yo nou pa bay dwa pou yo pale. Mezanmi pèp ayisyen, ou kwè nou konsyan ki kantite mal nou fè moun sa yo? E moun sa yo se yo menm ki dinite Ayiti, se nan yo m kwè, se yo ki egzanp mwen menm. Moun sa yo, m ap mande nou silvouplè, nou menm ki pati, ki fè gwo etid, sispann sal imaj Ayiti, bay vrè moun sa yo ki se Ayiti, respè yo, paske se yo ki kenbe Ayiti, yo plante manje. Moun sa yo pa manje ze Sendomeng nan, yo manje poul, ze poul peyi. Lè w rive, oh, kòmè, kòman w ye la, m gon ti poul la wi, li kòmanse ponn, ou pa ta vle m ap pote yon ti poul, m ap pote yon ti ze pou ou wi. Oh, m gon ti kabrit la, oh, ti kabrit la lage nan kòd la, se konsa. Se moun sa yo, kè yo, kè yo vrè. Moun sa yo pa gen kou nan manch. Non, moun sa yo pa gen sa ladan l. Lè w al lakay moun sa yo, ou poko pote pou yo, yo ofri w. Oh, mesye. E lè m ap gade n ap desann dinite Ayiti, epi m wè se moun sa yo nou desann dinite yo. Paske yo menm yo pa al vann bòl ble yo. Yo pa desann dinite yo. Yo kenbe sa ki pou yo an. Nou souse, nou dechèpiye, nou dekouraje yo. Yo pa janm abandone latè. Yo pa janm abandone bitasyon yo. Nou menm, nou mouri Brezil, nou mouri nan lanmè, nou mouri nan letan, nou mouri tankou chyen. Moun sa yo, kav yo fèt depi lè yo timoun piti manman grenn fè kav pou yo wi, avan yo mouri menm si yon zaboka ta sot anlè tonbe nan tèt yo, yo tonbe, yo gen kote pou yo antere wi. Mwen m avè w nou mouri tankou chyen sou pil fatra wi mezanmi. Moun sa yo, se yo k Ayiti wi, se yo k dinite, mwen m avè w se fatra nou ye. M vin pale pou moun sa yo, yo pa gen vwa, yo pa gen entènèt kote yo pran lapale konsa, yo pale pa telepati. Mezanmi! Gade sa fè lontan wi m pa tande kòmè entèl li te pati, lespri m frape sou li wi. Epi sa w tande w te nan travay la, epi w tande yon son nan zòrèy ou. Oh! Mezanmi m gen lontan m pa rele matant mwen wi, m santi kè m sote wi. Epi w rale telefòn nan. Oh matant kòman w ye la? Oh mè wi m pral monte sou galata, m pral monte pou pale avè w. Kòman w ye pitit mwen? Avan yè m te chita la m ap panse avè w wi. Matant pandan m nan travay la konsa, kè m panse avè w. Enben pitit genlè se lespri m ki te sou ou. Ay matant kòman w ye? Enben nou la wi, ou konnen tijan, tijan la. Ah ou se bèf m te genyen an tonbe nan kòd wi pitit. Ah enben matant woy mezanmi ou nan gwo pwoblèm non. Ah ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pitit. Lavi a gen sa ladan li. Gen sa ladan li paske ou konn sa k pase gen pou wè ke tout sa k rive se pou Bondye l te fèt. Ou konprann sa m di w lan? Matant sa w fè avèk vyann nan? Oh pitit non depi w wè l tonbe bèt tonbe nan kòd ou kite sa ale, ou kite sa ale. Oh nan peyi etranje matant moun pa pèdi bagay sa yo non. Mezanmi ayisyen. Map mande nou silvouplè, nou tèlman desann imaj Ayiti ba, nan fatra sanvègòn nap vote, nou vrèman ap tiye vrè sak ayisyen yo, paske nou tiye vrè ayisyen sa yo, se yo vrè ayisyen, mwen menm avèw nou paka ayisyen, mwen menm avèw nap tann 18 me poun leve drapo poun fè makak, pandan nap negosye pa anba poun vann diyite n bay blan, oh m gon ti pitit la nan peyi blan m pral fè ameriken l touye, moun sa yo pa fè ameriken, yo fè ayisyen. Nan moun sa di oh fanm sa gon rezidans non, moun sa rezidans yo se Ayiti l ye, menm batistè leta pa ba yo. Yo pa anvi vwayaje. Yo di non ah Pòtoprens se bagay kote tèt chaje, kote moun ap vòlè. M sonje te gon patnè nan mizik ki fè ke lè l achte yon blackberry Ayiti yo fout l yon kana, li di l ap fout pran zonbi yo. Moun sa yo lè nou fè yo sa yo nou nève yo wi. Site dè powèt. Ay! Kote ke nou genyen yo fè ay! Bon konparèt! Kote Guy Philippe sòti? Bon moun sa yo y ap mande kesyon, kisa kisa leta ayisyen ap fè? Bon moun sa yo, ban m di nou pawòl. Kisa n ap di ansanm avèk senatè a yo vote a, ke leta ayisyen bay blan? Avan yè m ap gade blan nan palman, mesye nou pa wont? N ap triyonfe, n ap pale ke yo nou bezwen Guy Philippe. Pou premye seremoni n ap fè nan palman, premye reyinyon, blan kanpe tankou lè l te epòk li te gen frèt nan men l, pou l ap gade koulè si senatè yo. A Youri Latortue fèmen dyòl li, Jacques Sauveur fèmen dyòl li, paske l konnen yo ka pran l. Men fatra nou gen nan paleman an wi. Men fatra ki reprezante moun sa yo wi. Oh mezanmi nou fè moun sa yo twòp mal. Men moun yo ap mande senatè yo vote yo pou yal libere Guy Philippe nou paka fè anyen pou yo non. Epi nou kanpe n ap gade? Ay! Enben moun sa yo wi. Nou gen repons pou n ba yo wi, nou fè yo soufri twòp wi. Paske yo pa al pot bòl ble yo, leve pot kay bay blan non. Pèp ayisyen, m ap mande si pou n fè moun sa yo soufri, paske se yo ki Ayiti, yo pa abandone. Mwen menm, m ta renmen sanble avèk moun sa yo wè m deyò, Ayiti nan nanm mwen. M ap soufri lè m wè moun sa yo ap soufri. E m genlè se youn nan yo wi. M se youn ki depeyize, lavi choute. Men depi m pa lakay mwen, m pa janm santi m byen mwen menm. 24 sou 24 Ayiti nan tèt mwen. E lè m wè fatra ap fè fatra nou deranje m. M ap mande moun pa sa moun sa yo. Mwen te fè sa pou m pale pou moun ki san vwa yo. M ap mande nou menm Ayisyen, nou menm ki gen gwo viza, nou menm ki vwayaje, nou menm ki pwopòz nou Ayisyen pase tout moun. Gon seri de Ayisyen ki pa vann pati, ki pa vann nanm yo non. Se pa pwòp yo pa konn konprann pandan ke nou menm nou di, oh, nou jwenn avantaj se sa. Blan aprann nou fatra, yo mete n nan fakilte inivèsite pou fè n bliye kote n te ye, epi tè nou an y ap achte l tikal pa tikal, y achte tout min lòt ki gen Mateli ba yo l. M ap mande nou sa, moun sa yo, fò nou gen respè pou yo paske se yo k Ayiti, yo p ap kite, yo p ap abandone. Ok, m te pale pou moun ki san vwa yo, m espere yon lòt fwa m ava fè yon sketch konsa. Mèsi, mèsi, respè pou moun sa yo. Jete dlo pou yo, chapo ba pou yo. Peyizan! Gen moun k ap panse pou nou, mwen sonje nou. M ap mande pou nou respekte moun sa yo. Mèsi. Gen 31 moun ki t ap gade la.